Bonjou, bonswa tout moun, mwen espere nou trè byen, mwen espere nou anfòm. Mwen kontan jodi a pou m retwouve nou ankò pou yon nouvo videyo. Nan videyo jodi a, m pote pou nou kòman nou kapab bloke yon moun sou Android. Pafwa moun nan konn nwi nou anpil. Ebyen jodi a, m pral montre nou kòman nou ka bloke moun sa. Deja, si nou renmen ide a, pa ezite like videyo a e abòne a chanèl la ou menm ki poko fè sa, pou w pa rate pwochèn videyo nou yo. Enstale w trè byen, n ap tounen pou plis detay. Nou retounen apre poz la, e jan nou te gentan anonse li deja nan entwo videyo a, nan videyo jodi a m pote pou nou kòman nou kapab bloke yon moun sou telefòn Android nou. Pafwa moun nan konn tèlman nwi nou, li konn tèlman enmède nou, l ap pede rele nou toutan e nou menm nou pa vle resevwa apèl moun nan, e nou pa vle gon konvèzasyon avè moun sa, nou ta renmen retire l nan lis kontak nou. Kòm Android la li menm li diferan pa rapò avèk lòt ti bwat telefòn yo, li pa gen mete sou lis nwa, ebyen jodi a m ap montre nou kòman pou nou bloke moun sa pou nou pa janm resevwa ni apèl li ni SMS li ankò. Pou nou fè sa nou prale nan klavye telefòn nan. Ok, nou prale nan, eskize, eskize, nou prale nan nimewo moun nan k ap pede nwi nou an, n ap peze l. Epi n ap wè kote li ekri detay la, n ap antre nan detay. Epi lè nou fin antre nan detay, n ap wè 3 ti pwen anlè a, n ap peze l. Epi se la n ap wè kote ki ekri bloquer le contact. N ap bloke l. Ok, la nou bloke moun sa, nou pa gen dwa resevwa okenn notifikasyon, ni mesaj, ni apèl, nou pa gen dwa resevwa anyen de moun sa ankò. Pou nou debloke moun sa, se toujou menm pwosesis la, n ap antre nan kontak moun nan, nou pral nan detay. Epi nou pral nan 3 ti ba anlè a ankò. Nou pral nan 3 ti ba anlè a, n ap debloke moun nan. Ebyen se videyo a sa mwen te pote pou nou, ou menm ki poko abòne a chanèl la, pa bliye abòne a chanèl la epi pataje videyo yo ba yon zanmi, yon fanmi pou yo te ka abòne a chanèl la, pou yo ka fè pati de grann fanmi sa, pou yo pa rate pwochèn videyo nou yo. N ap kwaze ankò nan lòt videyo, babay a la pwochèn.